Kòman nou ye, kòman nou ye? Mwen prese, men m ap fè yon ti pataje kèk ti enfòmasyon avèk nou, m panse ki pozitif, ki vrèman enpòtan. Non pa m se Fritz Clermont. E si w ta bezwen asistans mwen, se ou ka rele m nan biwo m 321 234 29 05 oubyen 863 808 21 35. M gon lòt selfòn tou bon. M bay 2 deja sa sifi. Ok. Nou konnen isi se yon gran peyi, se pa menm jan ak Ayiti. Lè nèg yo vote yo pou yo depite oubyen senatè, yo pa itil anyen. Enben, kite m rapòte w ke gen 3 dat nou bezwen siveye la. Ok, ki pral vini la. Kongrè Lèzetazini an te rankontre avèk responsab USCIS oubyen responsab imigrasyon yo. Yo ba yo 3 dat ki trè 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 enpòtan, m pral veye pou ou, men kenbe zòrèy ou ouvri. Premye dat la se 21 fevriye. Kisa yo di? Yo fè imigrasyon obligasyon 21 fevriye sa a, pou yo rapòte bay Kongrè kisa y ap fè pou yo rezoud pwoblèm ki genyen nan reta avèk dosye azil politik yo. E pou yo di konbyen moun yo genyen, ok, pou yo di konbyen moun yo genyen nan lis sa a, reta la. Ok? Sa se 21 fevriye. 22 mas, yo genyen yon obligasyon 22 mas pou yo poste kantite moun k ap tann pou kat travay nan website yo, nan uscis.gov. Kongrè a fè yon obligasyon pou yo poste le 22 mas k ap vini la a, konbyen moun k ap ret tann pou kat travay e konbyen yo ye e kisa y ap fè pou yo rezoud pwoblèm sa. Sa se 22 mas, pa 22 fevriye. 22 mas. E, menm 22 mas la ankò, Kongrè a ap rete tann nan men yo pou yo di kisa y ap fè pou yo rezoud reta tout aplikasyon yo. 21 jen, se yon lòt dat ankò. 21 jen, Kongrè a ap ret tann pou imigrasyon, responsab USCIS yo, ba yo yon plan pou yo di kòman yo pral rezoud pwoblèm ak reta ki genyen nan aplikasyon yo. Mwen ba w 3 dat. Sonje yo. Premye a se 21 fevriye, ke Kongrè a fè obligasyon pou imigrasyon ba l dat ke l pral rezoud tout pwoblèm dosye yo e konbyen moun ki nan lis la. Dezyèm dat la se 22 mas. Kounye la, yo menm yo gen obligasyon pou yo al nan website yo a, pou yo al poste konbyen moun k ap ret tann pou kat travay e depi ki dat y ap ret tann. Ok? Sa se 22 mas. E menm 22 mas la ankò, ban m regade nòt la byen rapid, menm 22 mas la ankò, Kongrè a, yo dwe rapòte ba Kongrè konbyen moun k ap ret tann pou nan dosye ki gen dosye azil. E manman penba a se 21 jen, tout sa m ap di a e 2023, yo dwe bay Kongrè yon rapò, yon plan pou yo di kòman yo pral rezoud pwoblèm reta sa a ki genyen definitivman nan aplikasyon imigran yo. One love, se te Fritz Clermont depi MNM, The Injury Assistance Law Firm with Michael Mills. So, si w bezwen fè TPS ou, ou bezwen fè azil ou, ou bezwen rantre fanmiy ou an Ayiti, ke nou ankouraje moun yo kontinye fè, rele nou, 863 808 21 35.